Bonswa, n ap salye tout moun ki branche e Vizyon Pwogresis. Kòm nou konnen Vizyon Pwogresis se yon espas de deba e de refleksyon kritik, se yon emisyon ki antre lakay ou chak mèkredi apati de lè sa a. Kòm ou konnen, non pa m se Abel Moïse. N ap pwofite okazyon sa a pou nou salye tout moun ki branche sou rezo WhatsApp, Vizyon Pwogresis sou WhatsApp, SOD, Solidarité des Haïtiens de la Diaspora. N ap salye Alyans Sitwayèn, n ap salye tout zanmi Brezil yo, tout zanmi Chili yo, Sendomeng, Ayiti, atravè lemond. N ap salye tout chofè taksi k ap gade nou la, Pwogresiv, chofè taksi, òganizasyon Pwogresiv, nou salye tout chofè taksi k ap tande nou. E ke kòm ou konnen gen yon seri de emisyon live nou te kòmanse sou istwa lè pati politik. Jodi a, n ap bat pou nou fèmen chapit istwa lè pati politik la, pou nou ka kòmanse yon lòt chapit, paske pa bliye wòl Vizyon Pwogresis, se yon espas de deba e de refleksyon kritik sou de tematik politik, paske nou konstate gon vid ideyolojik, gon vid politik, gon mank denfòmasyon, gon mank de fòmasyon politik menm pa rapò a moun ki enterese a politik. Se nan objektif sa nou lanse emisyon an, ede moun konprann, paske kisa vizyon ye, se yon nouvèl konsepsyon, se yon nouvèl fason de vwa e de fè e de konprann menm la politik. E sa fè nou lanse deba, nou lanse refleksyon kritik. E jodi a la mwen menm m p ap pale twòp, paske genlè se Gilbert k ap pral pale plis. Paske mwen menm genlè m fè nenpòt yon mwa m ap fè emisyon an pou kont mwen, m mande repo. Men m ap oryante deba a kanmenm sou yon fòm. Gilbert m ap salye w. Pa konn si w ap salye moun k ap gade yo. Wè, n ap salye tout moun, tout fan Vizyon Pwogresis, tout kanmarad, tout konbatan, tout eleman ki kwè Ayiti nou kapab jwenn yon wout pou Ayiti li menm li vanse. E n ap salye tout moun, nou konnen emisyon an petèt, menm si nou pa prezan nou la, menm si Abel fè yon tan fè pou kont li, petèt nou la, nou la. N ap salye SOD Solidarité des Haïtiens de la Diaspora. N ap salye Lycée en Action. N ap salye tout kanmarad, n ap di yo one love, nou la, nou pral pase yon ti tan ansanm nan kesyon pataje lide sou kesyon fini seri sa ki se istwa pati politik yo an Ayiti. Ya, n ap salye tout moun ki branche sou WhatsApp, Josa, tout kanmarad, bèl fanm, tout moun ki branche, n ap mande yo rann nou sèvis, pataje show a pou nou, share live la pou nou silvouplè, pou ka gen plis moun ki tande deba, ki tande refleksyon an. N ap salye tout moun ki branche sou rezo Gilbert tou, salye yo. Gilbert, bon, nou te rive nan faz kote ke nou kòman, nou te pa bezwen raple tout peryòd ke nou te kouvri yo, men jodi a nou rive nan peryòd eleksyon 2016 yo. Peryòd eleksyon ki te fèt ant 2015, 2016, ki bay Jovenel Moïse genyen eleksyon an, èske w ka di moun yo ki pati politik ki te domine epòk sa, ki te domine eleksyon ki te fèt yo, ki pati politik? Bon, pati politik ki te domine peryòd la, se te Tèt Kale, Fanmi Lavalas, epi LAP. Epi, bon, te gen yon pakèt lòt, men yo pa te. Platfòm Pitit Desalin. Platfòm Pitit Desalin, de Jean Charles. Se sanse 4 pati politik ki te domine peryòd la. Bon, te gen yon pakèt lòt, men anfendkont, yo pa t gen gwo pwa nan balans lan. Te genyen kesyon pati politik CEAN. Wi, te gen Ayiti an aksyon. Ayiti, bon, Ayiti, Renmen Ayiti. Renmen Ayiti. Renmen Ayiti. CEAN, wi, li te fè pwa nan balans lan. Li te fè pwa. Epi, bon, apre sa, te gen MOPOD. Bon, apre sa, yo pa t fè pwa nan eleksyon an. Yo pa t fè pwa. Bon, anfendkont, se te, ou ta di, se 5 gran pati politik ki te fè, ki te domine peryòd la. Konprann? E, bon, 5 pati politik sa yo, se paske n ap eseye gade pati politik ki te domine peryòd la. Eleksyon ki te fèt la, li te vin bay Jovenel Moïse genyen eleksyon an. Pa konsekan, te vin gen kontestasyon o nivo pati politik sa yo, tout pati politik yo, ke l Fanmi Lavalas, ke Platfòm Pitit Desalin, ke l Lapè, ke l MOPOD, ke l OPL, te gen yon kontestasyon jeneralize de sitiyasyon elektoral la, paske gen anpil moun ki panse te gen yon magouy ki te fèt. Mwen menm sa m ta eseye gade, Ann eseye gade nan epòk ke eleksyon an te fèt la, èske se sèl pati politik yo ki te fòs nan moman an? Gilbert, èske ou ka eseye analize avèk moun yo pou nou ta eseye gade e fòs an prezans yo? Sa vle di, menm lè gen pati politik, se pa sèl pati politik sèlman ki bay pouvwa. Gon seri de fòs anndan sosyete a tou ki te kontribye pou Jovenel pran pouvwa politik la. Èske ou ka gade avèk moun yo ki lòt fòs ki genyen andeyò de pati politik yo ki ka kontribye pou yon nèg pran pouvwa la nan eleksyon? Bon, si n ap gade sou le plan sosyolojik, sou le plan sosyetal, bon, anfendkont, boujwazi an te gon sektè, sektè sa n ap rele boujwazi an, li te dèyè, li te ensere l nan kad pwojè Jovenel la. Genyen gran pwopriyetè fonsye yo tou, a la kanpay, ki te ensere yo tou nan kesyon Jovenel la. Sa vle di lè n pran, lè n di gran pwopriyetè fonsye yo, te genyen nèg ki genyen tout ansyen nèg divalyeris yo, yo ensere yo pou nan dinamik sa. Sa se de fòs lokal. Men kounye a la, lè w ap gade, sa n te rele Core Group la, ki se entènasyonal la, entènasyonal la li menm, li te soutni, li te dèyè pwojè Tèt Kale a. Konprann? Lè w pran tout fòs sa yo, e te gen yon ansanm de medya, Medya yo. Medya yo, te gen yon ansanm de medya ki te otou de pwojè Tèt Kale a. Sa vle di, lè w pran tout fòs sa yo konbine yo ansanm, yo vin gon efè, e plis nèg yo, yo menm, yo kontwole sa n te ka rele aparèy elektoral la. Sa vle di ke pou nou enimere yo, n ap di boujwazi a. Boujwazi an. N ap di entènasyonal la atravè Core Group. Yeah. Epi tou gen laprès. Laprès. Gen yon pakèt òganizasyon nan sosyete sivil la, san nou pa enimere yo. Epi tou, yo te gen pouvwa politik la. Yeah. Sa vle di yo tout konbine ansanm. Ki vin ba w. Ki vin ba w tèt kale dezyèm vèsyon. Yeah. Sa vle di ke, bon, bon, nou rive nan faz la kote Gilbert enimere fòs an prezans yo. Mwen m panse dezyèm pati n ap pral eseye gade, Gilbert, nou ta eseye gade feblès oubyen limit opozisyon an. Sa vle di ke te gen tèt kale ki te o pouvwa, te gen Jovenel, ki gen tout fòs sa yo ki konbine otou de Jovenel Moïse, men tou gen pati politik opozisyon yo. Mwen menm sa m ta renmen eseye gade, menm lè nou gade fòs pouvwa a, nou pral eseye gade ki fòs opozisyon, èske opozisyon an te gen fòs, èske opozisyon an te divize, èske feblès avèk limit opozisyon an. Si m ta poze yon kesyon Gilbert rapido presto, paske nou pa rete anpil tan, si m ta ba w 2 minit pou ta eseye gade opozisyon an, ki feblès opozisyon an? Bon, opozisyon an, dènye finisman Martelly an, se kòmsi opozisyon an te gen fòs. Li rasanble, tout moun te dakò fò eleksyon sa konteste e bloke. Te gen yon inite sou kesyon sa. Men inite sa, nèg yo pral, li pral divize nan la mezi kounye a lè tout nèg pral gade tèt yo, Martelly ale kòm potansyèl kandida. Konprann? Sa vle di nèg yo pral divize, men yo pral divize an diferan moso. Epi pouvwa li menm li, nèg yo fè sa menm nan kreye diferan pati politik tou. E sou baz sa a. Pati politik donnen kont djondjon. Kont djondjon. E sou baz sa a, ou pral vin wè. Nan objektif pou divize elektora. Divize elektora a. Ou pral vin wè, anfendkont, nèg yo vin pa antann yo, opozisyon an. Kounye a ou pral vin jwenn pitit Desalin pran yon franj nan Lavalas la. Ou pral jwenn Fanmi Lavalas, ou pral jwenn Seyan, ou pral jwenn Lape, yo tout se, yo tout fè pati de menm sektè demokratik pliryèl la. Tout se sektè demokratik pliryèl la, li pral divize pak an pak, epi yon gon blòk inifye otou de yo, yo menm yo pa konprann sa. E sa vle di se yon mank lekti de konpreyansyon de yon mank de vizyon, yon mank de vizyon de pa opozisyon ki pral pèmèt, konprann, yo vanse epi yo pral pèdi. Pale, e sou baz sa, le fèt ke yo pral pèdi, e kòmsi yo pral, yo panse yo pral itilize menm enèji popilasyon, paske ou pa ka, ou pa ka, pral konteste yon dezyèm fwa. Kareman. Ou pa ka konkrètman, w ap fè politik, politik la, Se yon syans, fò ou menm ou avize, fò w gade fòs an prezans yo. Si w pa gade fòs an prezans yo, pou ou menm ou wè kòman pou w aji, pou ale anndan reyalite a. Epi konkrètman ou pral eseye menm fòs sa, fòs sa fin kanpe pa rapò a eleksyon, e nou konprann lè gon machin ki an plas, machin nan e pa chanje chofè l, se chanje machin nan. Sa vle di se gade kòman anndan kesyon konsèy elektoral la, kòman revize kesyon yo, kòman met tout eleksyon an kesyon. Paske se te sa, se te sa, se te mete tout aparèy elektoral la an kesyon, mete eleksyon an kesyon pou nou menm. 30 segonn pou w kapab konkli. Wè, pou nou menm nou te rive avèk yon lòt dinamik. Men n pa fè li, tout nèg divize pak an pak, e ki vin fè, ki vin ba nou rezilta tèt kale a. Konprann? Se mank de kapasite, se mank, se absans de pwojè ki pa genyen o nivo de lidèchip anndan sektè demokratik la ki fè nou N ap tounen ankò, n ap tounen, n ap raple moun yo, w ap gade Vizyon Pwogresis ki se yon espas de deba e de refleksyon kritik. N ap retounen avèk kamarad Gilbert. Lè nou tounen, n ap pral kontinye paske m wè Gilbert gen anpil bagay pou l di pa rapò a feblès oubyen divizyon, mank de lidèchip, oubyen mank de pwojè menm pa rapò a opozisyon an ki fè opozisyon an pèdi eleksyon an. Sa vle di ke n ap pral kontinye deba yo, men n ap pral pran yon poz mizikal. Lè nou tounen, n ap pral kontinye gade feblès opozisyon an. E non plis se pa feblès sèlman, E m panse kamarad Gilbert tou pral lanse yon altènativ popilè tou, kisa sektè prive la ta sipoze fè pou batay kont pouvwa a. Se te zanmi pa w Abel Moïse avèk Gilbert Thélisma. N ap tounen rapido presto. Gilbert voye l ale.